E nou di bonjou, nou di bonswa ak tout e fanatik e Maji Blan Gratis yo. Kòman nou ye? E mezanmi, m pote yon resèt pou nou jodi a. Gen moun k aletranje ki yo di m e gen resèt mwen bay ke yo pa ka fè. Moun yo ekri m souvan. E resèt m pral pote pou nou an, se yon resèt mwen te lage avan yè. Kòman pou genyen mennaj ou pou kont ou, kòman pou genyen mari w pou kont ou, nèg ki chacha yo, medam ki chacha yo, k ap twonpe mari yo 24 sou 24, pou bèl machin, pou bèl rad, pou bèl kay, pou enterè. Ebyen jodi a m pot solisyon an pou nou, kòman pou genyen mennaj ou pou kont ou avèk yon priyè senpman. Ou pa gen balèn ou pral limen, ou pa gen kiyè a fouchèt ou pral mare ankò. Ok, m pote priyè sa pou nou, menm jenn ti mesye yo, kòman pou gen mennaj ou pou kont ou, kòman pou gen madanm ou pou kont ou, fi kou gason. Ok, kòman pou gen pou kont ou, menm moun ki de sèks yo tou, nou ka fè l. M pa benyen di kisa. Epi m te lage yon resèt mezanmi, moun yo di m pou m lage resèt pou yo, moun ki ansent yo, yo bezwen retire timoun. E nou pa benyen lapide m. Ok, se pa mwen ki ta vle lage resèt la. Si se ke si nou mande yon resèt nan yon kòmantè, m sipoze fè l. Se pou nou m ap travay, se pa pou tèt mwen. Ok, ann pase trè sou sa. Kòman w ka genyen yon fi oubyen yon gason pou kont ou? W ap leve yon bon jou, pandan swa w fin fè sèks avèk fi a, oubyen ou fin fè lanmou. Men fòk ou fè lanmou de la tèt o pye. W ap fè lanmou de la tèt o pye ansanm avèk fi a. Kisa w ap di? Trè senp, nou pa pral long. Pandan w ap karese l la, lè w fin karese l nèt, ok, ou fin karese l nèt, si se gason an, w ap apiye tèt ou nan lestomak li. Si se ou menm fi a k ap fè l pou gason an, w ap apiye tèt ou nan lestomak li, epi kòmsi w nan fant janm li. W ap di, lè w fini, men depi w fini, pa al nan rekarese ankò nan fè sèks. W ap di, je vous conjure, bon Dieu, le Père, le Fils et le Saint-Esprit, tourmentez le cœur de entèl entèl. Tourmentez le cœur de entèl entèl la se tourmentez le cœur de Ti Jan oubyen Ti Jàn. De faire revenir à moi tous ces sentiments d'amour qu'il ou elle n'est pas des repas, il faut qu'il ou elle pense à moi nuit et jour, tourmente son corps, son sang, sa tête, toute sa volonté. Amen. Il ou elle la se fi a, il la oubyen se gason an, elle la se pou fi a. Ok, m ap reponn pou nou ankò. Lè w fin karese nèt, depi w fin fè l, annik al benyen epi mete rad sou ou. W ap di, Je vous conjure le bon Dieu, le Père, le Fils et le Saint-Esprit, tourmente le cœur de X. X la reprezante non moun nan. De faire revenir à moi tous ces sentiments d'amour qu'il ou elle, oubyen fi oubyen gason an, n'est pas de repos, il faut qu'il ou elle pense à moi nuit et jour, tourmente son corps, son sang, sa tête, toute sa volonté. Amen. Se te Maji Blan Gratis. Babay, a la pwochèn. Se piyay m ap bay, men piyay.